You are a person of your word. You are a person of your word. What does that mean? When you say that you are a person of your word, it means that you keep your promises and you are trustworthy. Se yon moun ki kenbe pwomès li e ou fè w konfyans. Now you are a person of your word. M pa bezwen pale avè l ankò paske li pa kenbe pawòl li. So I don't wanna talk to him anymore because he is not a person of his word. Mwen apresye w paske w se yon moun ki kenbe pawòl ou. So I appreciate you because you are a person of your word. Mwen renmen pawòl Bondye. M di, I love the word of God. Mwen respekte pawòl Bondye. I respect the word of God. Si n ap di sa se yon mo, it's a word. M pa ka pwononse mo sa a. I can't pronounce this word. Now m genyen floor.